Alo, alo, kòman nou ye fanatik mwen yo? Nou byen? Mwen di nou bonjou. E m panse jodi a nou rive nan yon etap kote ke pandemi an toujou kontinye ap fè travay li, toujou ap ravaje, li toujou ap touye moun toujou. Men moun ki la yo, moun k ap viv yo, m panse ke se le moman pou nou wè kòman nou pral viv, kòman nou pral viv apre pandemi an. Paske kriz sa a, se yon kriz, se premye fwa kriz sa a rive dan le mond, konprann? E te gen yon grip ki te pase an Espay, men li pa t rive afekte otan de moun konsa. Te deja gen yon grip ki te pase nan tan lontan yo an Espay, men li pa t janm rive frape moun konsa. Kounye a la, e se maladi sa a li menm, li rive l frape tout kouch, tout mond lan. Sa vle di ke fòk nou menm nou atenn, fòk nou pran desten nou pou nou kontwole sistèm nan apre pandemi an. E maladi a li p ap rete, l ap fin fè ti tan pa l la pou l ale. E apre l fin ale, nou menm tou fòk nou kòmanse, pandan nou lakay nou la, fòk nou kòmanse itilize dè estrateji pou nou wè kisa nou pral fè apre sa. Paske apre lapli, se le bo tan. Kounye a la, nou nan move tan, kounye a la. Apre sa, bon tan pral rive. Men mwen mande nou rete trè konfyan. Rete trè konfyan paske bagay yo pral amelyore, bagay yo ap chanje. Men se nou ki pou fè yo chanje. Yo p ap rete konsa pou yo chanje san nou menm nou pa fè dè miz an plas. Depi jodi a menm nou dwe kòmanse pran chay nou, pran responsablite nou, asime responsablite nou tou. E m ap tou pwofite di nou tou, e respekte prensip yo ban nou yo, respekte prensip otorite yo ban nou yo, si nou p ap sòt, si nou pa gen anyen nou pral fè nan lari a, rete lakay nou pou nou pwoteje tèt nou. Menm jan n ap pwoteje lòt moun, nou dwe pwoteje tèt nou dabò. Lave men nou, kontinye fè sa. E m swete ke bagay yo pral bon, bagay yo pral amelyore. Paske apre lapli, se le bo tan. Ou konprann sa m di la? Move tan yo, se yo n ap andire nan moman la. Men trè pwochen, bon tan yo pral vini. E m te oblije fè ti videyo sa pou m te vin pale avèk nou. E m panse ke m ap pote yon lòt videyo pou nou trè pwochen. M salye nou tout, yon gwo kout chapo, yon gran salitasyon a tout fanmi, zanmi k ap tande m. E kèlkeswa kote w ye nan mond lan, yon gwo salitasyon pou ou. E mwen mande w pou w toujou kontinye pataje videyo m yo, epi abòne avèk kanal YouTube mwen an. Dakò, mèsi. Bòn joune, a la pwochèn. Tchaw, tchaw!